ka wè w se yon vagabon pou yo mete w deyò legliz la pou pa renmen avè l wi. Ki bò? Pastè isi vòlè sa yo. Sa se gen isi? E mwen k pou esplike w yo sa w konnen ou nan pastè? Mwen k fot avè yo, mwen k avè yo. M fè 4 an pastè wi. Sa w di m la a? M konn pastè yo. M fè 4 an pastè avan w wè m transfòme an pwofèt la. E lè m wè pastè a e gang bagay gang k ap regle m di m pa ka nan ligne gang sa a, twòp vòlè. Woy, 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 gade w. M retire kò m wi. Si w chita la w pa janm regle anyen pou tèt ou, w pa janm chache travay ou fè, w ap fè jèn, pastè a kenbe nou nan jèn maten, jèn aswè, vèy de nwi, kri de minwi, las, tout bagay ou k legliz la, w ap ranpli tout jounen. Lejou menm ou deside fè yon relasyon, pitit fi pastè k soti Kiskeya, k soti Nòtredam nan, al koze avè l, tande jèn gason, al mande l renmen. Pou wè si e ranpli al pral manje. Manman pral di, oh e ranpli? Nèg k ap ranpli tout jounen sa m t ap vin kay pitit mwen. Fòk s on nèg ki gen kòb, a milyonè manman l pral vle l renmen. Poukisa? Ok. Tifi a konn renmen w plis ke tèt li. Y ap fè yon jan pou yo tire sa nan may li wi. Y ap di e maji. Pastè isi, pa travay pou n gen kòb. W ap pale kèk tan men jodi a la a mon frè, ou pale pou 200 mil an. Ou pale pou 200 mil an. Pou n wè sa k ap pase nou. Mwen menm konsèy mwen pou nou, bank yo ouvè, nou pa fidèl Mackenson, al prete kòb labank. Poukisa? Fè komès ou, fè biznis ou. Moun ki fidèl mwen yo, ret tann mwen, m ap rive sou nou tout. Sa m ka ba yon 10 000 goud, m ka ba yon 5 000 goud pou fè yon ti aktivite, fè l. Pa ret sou kont moun, pa tann priyè, se ou k pou kreye pwòp biznis ou pou santi pwòp tèt ou. Exact les garçons! Pale mwa sa! W achte 3 sandal, ou vann 2, ou kenbe youn, ou fè, ou revann ou ankò, ou fè benefis. W achte 3 pantalèt, pantalèt pa vann chè, w achte pou 10 dola pantalèt la, ou pwonmennen l. An detay. Fè ti komès ou. Pa vann kredi. Pa vann kredi. Ok? Fè ti afè w. Al lekòl ou. Al aprann penyen, al nan ongleri, al fè kosmetoloji, aprann fè mekòp. Chache yon metye manyèl, yon ti bagay ke ou konnen, moun ap marye toutan, moun ap mouri toutan, w ap chache yon, ou fè ti kòb ou. Pa okipe moun k ap vin kenbe w nan priyè tout jounen si w pa kreye anyen pou tèt ou. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Chache travay, al nan faktori yo, tcheke, al nan, ou pa ka travay, fè komès, vann, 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 vann paten. E pa vann kò, pa vann kò sèlman, pa vann kò. Pa vann kò. Fè biznis ou. Nou tande sa m di nou? Pa okipe nèg k ap vin blofe nou, k ap vin pran pòz, fè nou fè jèn tout jounen san n pa kreye anyen pou n fè. Ou konprann m ap di w la wi. Ou konp, John, tande byen sa m ap di w la. Tande byen. Mwen menm jodi a la m gen gwo legliz la, m gen gwo biznis mwen. Legliz pa ban m kòb m al pran l nan biznis lan. Mete pwojektè a sou mwen. John ban m limyè sa a. Ouvè kò w, limen kamera yo John. Gen kamera m sispèk ki poko limen. Limen yo John. Ah wi, m gen biznis tou wi. Pandan nou wè m la m gen biznis tou wi. Men e pa ak kòb legliz non m fè biznis mwen. Hein? Men zen. M fè spirityalite. E m fè spirityalite de wo nivo. M ede w, ou ede m. Èske w la avè m legliz? Mwen ede w, ou ede m. M pa pran nan men w avan. M ede w sòti nan yon sitiyasyon difisil, se espirityèl, e mwen ki fè espirityèl la, m rezoud sa pou ou. Epi ou menm ki pa engra, ou fè sa pou mwen. Ah, ou pa ta believe that? M gon machin Ford 6 wou. Yo mennen yon enjenyè sivil ban mwen ki fou. Yo fè tout peyi a avè l. Li gon frè l ki sot Etazini ki di m si w geri l m ap fè w kado machin sa a. M di misye ban m kle a. Oh! E mwen k Mackenson nan. Misye di m non, m di misye mèt ban m kle a. Misye di m si w geri misye m ap ba w machin sa, m di misye ban m kle a, ban m kle ak papye a. Misye di m pa gen pwoblèm, li ban m kle, li ban m papye, m di kilè m pral pran transfè a. Li di m ou poko fè gerizon, m di mesye m di w ban m tout bagay. M di w ban m tout bagay. M di m bezwen moun fou a yon grenn moun. Men se yon gason pou l ye. Li di m p ap ka rete, men m ap kite papa m. M di m pa bezwen papa w. Papa w ka sansib. M di ban m yon lòt moun. On mwa aprè, m di, w ap ban m, w ap ban m, w ap ban m papye, ou ban m papye machin nan, ou ban m kle machin nan, m mete l kanpe, ou pa frape l, pa al kraze l, ban m on moun, ban m on mwa. Misye di m, o, pastè, e 6 an nèg la gen malad, on mwa e on jou. Li di m, on mwa se on jou, 6 an nèg la gen malad, on mwa se on jou. Epi, sou 8 jou, misye mande on telefòn. Misye rele frè a, l di frè a, ou mèt vin pran m wi, m oke. Sa w di m la a? Frè a di, ou kwè kès k ap pale avè w la? Li di, a, si m rele w, m di w e mwen menm entèl, m di w e mwen menm. M gen bon sans mwen, sou mwen m kòrèk. Hein? Men zen. M gentan rele nan travay mwen deja, m di m ap repran travay. M rele biwo travay mwen, yo di m mèt tounen vin travay, men m te, m pa konn ki dizon te gen a pastè a fò w vin kote l. Frè a di m Etazini m ye, l di non, fò w antre pou w ka vin pale avè l, m pa konn ki dizon te avè l, pou w antre pou n regle tout bagay. Epi kounya m gen machin mwen, men yo gen frè yo a. Èske w wè? Mwen menm m pa, m pa, se menm jan tou, tout sa m ap fè, tout sa m ap fè, depi w ofri m yon bagay, pa ofri m anyen. Ou ofri m lajan, bon m pap dòmi m ap fè travay la. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Ala moun ap banm espwa lajan di m wap banm on kòb la sa w tande a la mwen kòb wi. Ou pa tande yo di w se kòb pou genyen. Natirèl. Depi w pa gen kòb ou pa anyen non. Ti John tou koupe sa. Mwen menm m konn sa m gen, m konnen m gen gwo don, m konnen m pa m se pitit malerèz. M gen gwo don, m ka fè gwo mirak, m ka fè gwo gerizon. M pa vin la sou kont fidèl. On fidèl vin la pou m ede w. E m pral fè yon priyè sou nou talè la. M pral montre w sa m di a. M pral di yon bagay sou nou la jodi a, fòk gon bagay ki fèt nan vi nou talè. Woy, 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 woy. Sa a move mesye. On pwofèt k ap pale a. Evanjelis, travay wi. Fò gen kòb wi. Si w wè youn nan medam mwen yo la, menm Cynthia sou chè avè w la, si avè l w al koze la, m p ap kite l renmen avè w non. Poukisa? M klè sou sa wi. Paske m ap di w pa gon goud. Men si w gen kòb mèt la, fè relasyon w. Pa rans ki gen isi mesye. Ay de mèg pa fri, de vye tach pa kouvri kay. Woy! Mwen menm, menm, menm fi, menm medam mwen yo la, menm genyen yo la. Depi youn ta vin di m papa m gon mennaj wi, m mande sa mennaj ou a posede? Ki klas li fè? Ki nivo detid li? Oh l ap travay wi, l ap travay tèl kote, m di ok renmen renmen w. Pase w pa sou kont mwen ankò pase gen kèk bagay epa li epa mwen k pral ba ou l. Ou renmen avèk yon ata pi mal a yon a pye pi mal? Vòlè wi vòlè. Bon vòlè, bon vòlè a wi. E de chantè pale. E vòlò e. Eh! Woy! Ah! Non monchè. Koze k gen isi. Pa gen sèvi Bondye nan mizè. Evanjelis, ou jèn gason. M gon grenn konsèy m ap ba w tou. Anvan w resi chwazi pran madanm gen kòb anvan. Ou konprann m ap di w la wi. On kòb, on gwo, John tande byen sa m ap di w la. Tande byen. Ou wè lè w gen kòb, ou chwazi moun ou vle a. Men lè w pa gen kòb, se moun ki vle w la k ap ret avè w wi frè. Ou konprann m ap di w la wi. On kòb, on gwo, John tande byen sa m ap di w la. Tande byen. Men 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 al fon koudèy mande limena k la yo sa m di a manti. Koze k gen isi. Men limena yo la mande yo pou wè si nenpòt moun ka vin poze yo kesyon. Men depi sou machin gran figi k kanpe ak kostim pop. Bonswa, bonswa.